Hey guys, kijan nou ye? Jodi a, m t ap panse a sa, kounye a, m di konsa, m panse sa ap yon bon videyo pou moun ki pa si tèlman enfòme de kijan pou yo mete mas e ki kalite mas ki genyen, kilè yo ka itilize yo. Men pou mwen, m panse m fè videyo sa yon ti jan twò ta, men m konnen l ap rive yon kote kanmenm, yon moun ap wè l nesesè e li enpòtan pou yo fè. Jodi a m gen 3 kalite mas, m pral moutre nou kijan pou mete yo properly, pou byen mete yo, jan pou correctly mete yo. So, nou prale, m pral moutre nou mas yo, ban m moutre nou mas yo. Sa se jis yon regular mas ou ka mete nenpòt jan. Epi sa se youn ou ka mete si w nan lopital, epi pou w ap antre sou yon moun, kòmsi w vin wè yon moun, oubyen ou vini pou apwentman ou mete. Sa se pou, sa e sa yo rele N95 la, N95 la, sa se li e enfimyè, doktè, admin staff, sa se yo. Admin staff pa mete l tout menm jan avèk nurses, menm jan avèk doktè, enfimyè, bagay sa yo. Men sa se mas ki vrèman enpòtan pou mete lè w pral konsilte yon pasyan. Kòmsi w pral bay vaksen, ou dwe mete l. Epi ou dwe mete yon face shield, yon bagay ki kouvri devan zye w. Talè m ap montre nou de lòt kisa m ap pale a. Lè w mete tou de ansanm e konsa pou w mete l pou al bay, pou al pran swen pasyan. Ok, m pral montre nou kijan pou nou mete tout. Ok, tou le 3. Ok guys, sa se just typical, w ap soti, ou pa vle pran, ou pa vle nan kontak a okenn moun, ou mete l. Ou ka wè gen yon bout ki pi kout, lòt la pi long, epi fòm nan fèt konsa. Sa e sa w just mete l konsa sou nen w, epi w just pase l dèyè zòrèy ou, epi w make sure li byen sealed konsa. Sa se nimewo 1 an. You see? Nice. Ok, nou pral retire l. Epi, nou remete l ankò. Pral montre nou dezyèm nan. Sa e te premye a. Sa, li menm, li vini avèk yon ti fè nan anndan l. Ou ka wè. Sa se deyò a. Non, sa se anndan. Sa se deyò a. Deyò a, ou wè kijan l ye. Epi men ti fè a pa anndan. So, gen moun ki mete l tèt anba, gen moun ki mete l alanvè. Ou konnen gen tout jan ou ka mete mas la, men fò w byen mete l. So, kounya la, ble a dwe deyò, blan dwe anndan. Kounya, lè w ap mete sa, ou ka mete l menm jan a lòt la. Make sure ti fè a sou tèt nen w. Lè w ap mete l, epi lè w fin mete l konsa, epi w pase sa dèyè zòrèy ou, epi w pase lòt la dèyè zòrèy ou, epi lè w fin mete l, ou desann li. Apre sa, ti fè sa pou sal la, se pou sekire, pou lè pa antre, ou dwe peze l lè w fin mete l. Gen moun ki just mete l konsa, yo pa peze ti fè a. Epi sa dwe desann pou l byen mete, wè. Konsa. So, kòm mwen, nen m pa pwenti, ou gen dwa pa wè l pa byen bagay, but, wè, ou pa dwe gen lè k ap soti la, ou pa dwe gen lè. Li dwe bagay la. Epi, men kijan sa mete. Ok. Sa se nimewo 2. Yeah. M pral montre nou kijan pou nou mete lòt dènye a. Men, sa se N95 la. Pase sa ou itilize l vrèman lè ou nan, kòmsi kowona la deyò a, anpil nan pwofesyonèl yo ap itilize l. But gen de lè se lè nou gen yon exposure pou mete sa. Kòmsi gen yon case TB, yon lòt case. ki go viral like H1N1. Yo bezwen moun pou bay. Sa se mask tout moun pral itilize pou pwoteje tèt yo. So, ou dwe konn kijan pou mete l e ou dwe konn kijan pou retire l. So, men ni, sa se de kòd yo. W ap pase men w pa anba konsa. Wè, de kòd yo. Yo pa dwe overlap. Epi w ap place, w ap mete sa konsa sou nen w. Epi w ap pran kòd ki pa dèyè a, w ap pase l sou tèt ou konsa pou jiskaske w rive pa dèyè. Epi w ap pran dezyèm kòd la, w ap pase l konsa. Epi w ap sekire l. Epi ou dwe make sure sa byen chita sou nen w. Joli nou menm. Sorry guys, te gon ti interromp. Epi ou dwe byen ranje l, wè. Wè, usually mask sa yo, yo fè w tès pou yo wè kisa ki byen, ki byen bon pou figi w. So menm yo te fè tès la pou mwen, m te pase l, m te mete small la. Pase nen m pa twò pwenti, bagay sa yo. Wè, li byen mete, yo te mèt mete nenpòt bagay la, m p ap pran sant li, bagay sa yo. Epi, men sa m t ap pale nou an, m dwe met sa lè m pral wè pasyan. Epi m mete l sou li konsa. Wè, konsa. Epi, ou safe. Wè. Ok, sa se pati 1 an. Epi m pral moutre nou kijan pou nou retire l. Ok? Nou retire sa konsa. Epi, w ap mete men w konsa. Jan w te mete l premye fwa konsa w ap retire l. Ou pran premye a, ou pase l, epi w mete l konsa. Epi w pran dezyèm nan, ou lage l konsa, epi ou retire l. Epi ou mete l kote l dwe mete a. Ok? E tout sa m te gen pou nou nan videyo sa, guys. Pa bliye, ban m yon thumbs up si nou panse l bon, si nou panse nou jwenn yon ti enfòmasyon de li. Like, comment, epi share, ok? Abòne a channel la. Ban m yon ti thumbs up si nou aksepte l. So, sa e sa m te pote pou nou jodi a. 3 mask, men kijan nou ka mete l. Men ni, men pwofesyonèl mask la, men sa pou nou mache nan hallway la, pou n al pale a lòt coworker nou, sa nou mete, sa lè nou pral wè pasyan nou mete sa. Epi sa, si m pral nan Walmart, m mete l, m vin avè l chak maten, paske lè m kite lari a, m mete l, epi lè m rive nan machin mwen, m retire l. So, e mask sa yo, m te gen pou nou jodi a, e kijan nou ka mete yo, paske gen moun yo pa konnen kijan pou yo mete mask la. Se yon videyo m t ap gade ki fè sa vin nan lide m. So, e sa m te gen pou nou jodi a. Pòte nou byen. Stay safe out there. I love you guys.